10 bagay k ap mete vi w an danje. Nimewo 1, ki se fimen. Tout moun konnen depi w ap fimen anpil, l ap afekte poumon w. E l ka menm ba w kansè di gòj. Nimewo 2, bwè anpil kleren. Kleren ap monte tansyon, li ka menm fè w fè stwok, li ka menm fè w fè arè kadyak. Nimewo 3, ki se strès. Strès bay tout maladi ki egziste nèt. Strès ka menm fè w fou. Nimewo 4, bat nay. Bat nay lan ka fè w fè ipètansyon, sa yo rele tansyon wo a. E li ka menm fè w fè depresyon tou. Nimewo 5, ki se manje ki fri. Depi w ap manje bagay ki fri sèlman, vyann fri, li ka bloke veso sangen w, fè w fè stwok, menm arè kadyak. Nimewo 6, jounen kouche. Jounen kouche ap ba w tèt fè mal, menm depresyon tou. Nimewo 7, jounen chita. Jounen chita ka fè w fè sik e li ka fè w fèb nan pye. Nimewo 8, ki se twòp sik. Twòp sik ap fè w fè sik. Nimewo 9, ki se twòp sèl. Twòp sèl ap fè w fè ipètansyon. Pou n fini, nimewo 10 lan, ki se fè bagay san kapòt. Depi w ap fè bagay san kapòt, l ap ba w enfeksyon.